deja, se Ton Bouti. Bon, nou konn sa deja, Bouti Klèje an, li se pèsonaj lan, men Ton Bouti an, li se atis lan. Kidonk se sa k ap bay moun yo vibe la. Wè, k ap bay plizyè tandans nan mouvman. Ok. Donk èske ou kapab di nou depi kilè ou kòmanse avèk mouvman sa w ap fè a? Bon, m kòmanse nan mouvman sa, m mèt di w, li pa twò lontan, men se depi an 2014, sa vle di m ap fwape, n ap travay pou nou pwodui, frè. Ok, ok. Konbyen mizik ou gen deja e ki stil mizik ou renmen fè? Bon, pou mizik, sa ke mwen reyisi deja, ban mwen. Bon, m poko ka kontwole konbyen mizik ke m genyen. Men, tankou pou tandans lan, m fè, m chante konpa, m rap, epi m fè trap tou. Kidonk ou polivalan. Yeah. Èske w panse w ap reyisi nan sa w ap fè a? Bon, nou gentan konnen nan Haitian May lan gen koudeta, men mwen pa vin pou sa. Mwen vin pou m konsantre m, pou m rive avèk fòs kouraj mwen. Gen nèg tankou Yale, m ta di, nan djab. Depi ke w nan djab, pou pi devan, ou kapab jwenn koudeta. Men depi se avèk brain w ap batay pou w ka rive, jamè, m p ap ba w manti, w p ap jwenn koudeta. Etan done ke ou di nou ou gen anpil mizik ou pa kapab kontwole, sou ki platfòm yo kapab al swiv ou pou yo al tande mizik ou yo? Bon, e sou platfòm ke fanatik mwen yo ka swiv mwen, se jis ale sou YouTube, make JH Promo, w ap jwenn kòmansman travay mwen. E sa ke m ap pwodui toujou la. E moute sou Dynasty Haiti, Dynasty Haiti Music, Ton Bouti feat Money Talk, w ap jwenn mizik Gado LP an, ki, m mèt di ki an kou la, videyo ap choute. Ok, èske ou gen yon sponsor? Bon, pou jan ke m te di w talè an, m pa gen sponsor. Se mwen ki ap bay tèt mwen, se mwen k ap pwoteje tèt mwen nan yon sans, bagay sa yo. Sponsor poko rive sou mwen. Voye yon mesaj bay chak jèn tankou w ki nan mouvman an pou di yo kòman sa ye. Bon, mesaj ke m ka voye pou tout jèn k ap travay nan mouvman atistik lan, se jis lè ke w ap travay, konn sa ke w ap fè a, epi tou mete brenn. Mete brenn paske pa gen anyen ki reyisi nan lavi an si ke w pa pase mizè. Se travay, epi tou, w ap jwenn siksè an, l ap ouvri pou ou, pòt lan ap ouvè. Sa vle di, sa ke m ta di tout jèn, mete brenn, mete fòs pou n ka konbat avèk Haitian Mind lan. Voye yon mesaj bay fanatik ou yo pou di yo sa ke w vle, kisa ke yo pral atann de ou, tou sa. Bon, fanatik mwen yo, m konnen ke n ap swiv mwen. E tout sa ke m lage, nou toujou al sipòte m. Sa ke m ap di nou, toujou sipòte m, e mwen m ap toujou travay pou nou, m ap ba nou love lan. E videyo mizik lan ki pral lage la, m ap mande chak grenn moun, chak grenn fanatik mwen yo, ban m view an, epi tou ban m abòne an. Mèsi anpil tout fanatik mwen yo. Anpil anpil mèsi Ton Bouti. Yeah, mèsi Zouti Production. Gado LP, Ton Bouti, gado LP, gado LP, Money, gado LP, gado LP, Don Billy, gado LP, gado LP, On my flow, gado LP. Chak fwa m panse fòk mwen fè l, avèk li lide m jwe. Pap ni si w bare m ap fè l, paske lide jwe m. Li fè fò m pa fè stil sou mwen. M pa misye dèyè li men la ankò nego m ap fòk li se sèl stil sou mwen. Mwen fè l menm lè mwen malad, malgre m konnen l ap detwi m. Si yon nèg pale mal de li, mwen wè se egri li egri m. Mwen swanye lapomad koz m twò fat, m ap fè rejim. Fè la pedale, sitou lè mwen a pye. Pa ka konte valè fanm nèg pa jou ka.